Pwochèn fwa, e pa. Al lakay ou. Al lakay ou. Al lakay ou. W ap pase mete. Al lakay ou. Sa ki lakay la? Pou respè madanm mwen ki fè m pa tou vini. Ki madanm w ap pale la? Retire madanm mwen nan djòl ou. Retire madanm mwen. Nan kisa? M vle ou kite relasyon m a Fani mache byen. E sa m bezwen. M klè avè w jodi a. Brother m, ban m di w bagay klè. Si se yon rèv ou te fè yè swa, boule zòrye. De kisa misye ap pale la? De kisa w ap pale la? De kisa w ap pale la? De kisa w ap pale? Ou wè sa w fè la? M ap tann ou fin bay eksplikasyon. Ou wè shit sa w fè la, ou wè kaka sa w fè la brother. Ou wè boule m ap tire w. W ap kisa? M ap tire w piten. Tire m kounya. Tire m kounya. Ti vagabon an konprann oh la fo madanm mwen okipe l jiska lenfini. Ale! Ayayay, misye jwenn mwen nan bon sans m jodi a la wi menn. E ti kout pwen sa yo m ba li menn. Antouka m fout misye yon leson pou lavi. Pou l pa janm anmède madanm nèg ankò menn. Gade Wildy menn. On piti menn. On piti konsa menn. On misye ap vin konprann pou l ap vin jwe nan jwèt mwen. Pou l ta vin jwe nan jwèt mwen. Sou zantray mwen w ap pase Wildy menn. Frekan menn. Oh. Men ki dwa Peter? Ki dwa Peter pou l wè w, pou l tire kou sou w? Bon, m pa fanm Peter ankò. Non, m pa konprann. Nan kisa w te ye avè l? Peter e kamarad ou li ye? Bon, m pa nan anyen avèk Peter ankò. Mwen menm, nan kisa m ye a Peter pou mwen k ta voye l bat ou? Sa w ap di konsa? M pa. A kiyès w ap pale la? M pa konprann ou. A kiyès ou t ap pale nan telefòn sa la, Fani? Hey, m pa konprann. Epi sa w di a e vrè? Eksplike m, a kiyès ou t ap pale nan telefòn sa la? Peter, m pa kwè ou sanwont. Ou gen ase de kran, ase dodas pou kwaze Wildy pou bat li, sè ke ou ta pi mal ke yon kochon. Paske pa pou dat m di w mwen menm avè w nou pa gen relasyon ankò. Ou rele sa sanwont? Wi, sanwont, kochon. Non, Peter, si w te nan mouda m ankò, kochon w ye. Se deside m deside pou m pa kite relasyon sa mwen menm. Ou pap bay vag? Kòm manman w di konsa w pa nan nivo m, m bezwen wè sa mwen menm. Ou pap bay vag? Tout envestisman m fè nan relasyon sa, m pap kite l. Ou pap bay vag? Jamè. Kòm m tande manman pye lejè parèy ou a di konsa, s on fim l ap, swa l t ap moute on lòbèy, m tande avèk on lòbèy y ap bay pou Wildy konsa, wè mwen menm jodi a, fim pa m nan l kòmanse. E plan pa m nan jodi a m kòmanse ap egzekite l. Se swa w ret avè m oubyen w mouri. M klè sou sa. Ou wè telefòn sa tou, m tou kenbe l. Apati jodi a l nan men m. Tout apèl ou e mwen k ap resevwa yo kounye a. Ou konn sa k pase Peter? W ap ban m telefòn nan wi si w wè sa. Paske wè si w pa kite moun sa m an repo. Kòm s on blag w ap bay. Wè si w pa kite dèyè m an repo. M pral nan pòs nan 25 lan. M ap di w se bandi, w ap anmègde m, m ap fè yo pran w, m fout w yon bwa kale. Sa se plan pa w, mwen menm m p ap revele plan pa m nan. E ou wè pou telefòn sa, ou wè si w pèsiste, nan figi w la m ap kraze l. Peter, presyon w ap bay. Presyon m ap bay? Presyon m ap bay? M pa t ap renmen pran bwa kale sa non. Mwen gen yon misyon pou nou chak ki la. Kòm madam Rafaela mwen leve nou prèske nan menm sou katye an, mwen chwazi pase pitit fi w la Fani yon tès. Tès sa a mwen pral pase se nan objektif pou mwen kapab fè yon relasyon seryez. Vu ke nap viv nan yon jenerasyon kap efondre, kap pèdi tout kwayans li, m ap chwazi pase Fani tès lan, tout sa ou wè, ou pa bezwen enkyete w. Menm si w ta wè joure, tout vye bagay prezante, kapab di menm lamò, ou pa bezwen enkyete w. Men, sa ap rete sekrè mwen ansanm avè w. Sa rete sekrè, ou konn paran m, ou rekonèt mwen, m abitye avè w, ou pa bezwen panse de anyen negatif. Menm si mwen di w, menm si w wè lanmò pa enkyete w, lanmò pap soti ni kote Fani, ni kote m, ni kote l, ni kote nou ki la. Tou senpleman m ap pase yon tès. G-One, w ap prezante, m kapab di w ap parèt kòm yon kadejak tou. Ou menm Delta, w ap la kòmsi w ap nan yon nivo, lè m bezwen pou m jwenn ou, e gen yon kote m kapab ofri w, oubyen Fanny, tou nan yon kondisyon pou w ka fè misyon. Ok. Tout bagay klarifye. Madam Rafaela, w pa bezwen enkyete w. E lè tès la fin pase, m panse w ap wè ki avanti e ki konsekans k ap vini, k ap vini. Swa l pozitif oubyen negatif. Men 100 pou 100 se pozitif l ap ye. Ok. Mèsi. Pito w bay vag. Fanny, ou wè pou relasyon sa, prefere w ale dousman. Bon Peter, ban m di w yon bagay. Poukisa w fè sa? Kisa m fè? Poukisa w kwaze ti gason an sou chemen l, ou ba l kou? Li gen chans se kou m ba li. Ban m di w, se mwen ki te renmen avè w. Sa vle di, li menm tou se li ki te kwaze m, li te pale avè m, so m reponn li. Depi w wè m di l m renmen l, se paske m vle l, m avè l. Men ou pa ka kwaze l pou w ap ba l kou. Se mwen ki fi a, se avè m pou w annafè, ou pa gen anyen pou w wè avèk Wildy. Dayè, li te ka fè dè milye dane l ap kotize m, m te ka toujou di non, si se ou m te renmen, m t ap ret avè w. Si se mwen w te renmen? Wi, si m te renmen w, m t ap ret avè w. Si w wè m chwazi l, se paske kè m deside m renmen avè l. Se mwen k fi a. Di m ki pwoblèm ou gen avèk Wildy ojis. Paske w pa ka kwaze Wildy pou bat li byen bat. Ki rapò l gen avè w? Dayè m pa manman w. Ou pa ka pè m. Se avè m ou gen pwoblèm, se avè m pou w vin pale. Ok? Ou wè la? Ou wè tout repons m ta ba w la? Se mete w a zewo dan la. Epi chak fwa w te wè ou te gade bouch ou, ou t ap konnen se pou bouzen w pran mak sa yo la. Si m te bouzen, m t ap manman w pito. Ou wè Fanny, ou wè si w pèsiste, sa ki anndan m pou ou a l ap sòti deyò. Ke w pa fè l sòti. M trè serye avè w. Ou pè m ou pa fè l sòti. Peter, ou konn sa k pase? Tout radote w ap radote la yo, mwen poko janm fè anyen. Sa vle di w ap pale dan le vid, w ap blablabla. Ou konn sa k pase? Poze w tande. Paske w deja sanble yon ti vòlò pou m pa bòche. Ban m telefòn mwen. Ou wè tou Fanny. Ou gen yon grenn chans. Se toujou lanmou k anndan m nan k ap gide m. Ou wè si se pa t pou lanmou sa, m t ap fè w fon sèl ami an. Epi m t ap. Fanny. Fanny ankò. Peter poze w. Ou gen lanmou, ou gen lanmou konsa. Epi e konsa w ap aji. Ou pa janm chanje konpòtman w non. Ou pa janm chanje non. Ou pa fè anyen pou m renmen w. Kilè w ap konprann m renmen w Fanny? Tout sa w ap fè la, w ap fè m rayi w. Wildy pa t ap fè m sa. W ap pouse m, w ap boускile m. Epi ou p ap sispann repete non moun sa nan bouch ou? Jamè. Menm lè m ta ap dòmi, m ap toujou ap site non l. Ak non sa pou m mennen w anba tè. Peter, w ap pale tenten. Toutan w ap repwoche m de lajan, w ap di manman m vye moun, w ap di tout vye mo ki egziste, w ap trete m de. Bon, li fè bon konpòtman l pwouve se yon vye moun li ye vre. Ou panse m pral ret avè w? Si w pa gen manman m respè, w ap gen m respè mwen menm? E kiyès sa? E pa ou yo di m ki mouri an? Sa k ap pran la? Fin m pale w. Kiyès sa? Dayana? M pa kwè w ye. M pa konprann. Fin m pale w. Rele mwen Lori. Kyèt, m pa kwè e ou menm tout bon. Premye fwa m sezi konsa. Sa e zonbi? Zonbi m. E pa ou Delta touye a? E pa ou menm? Sa e zonbi w ki devan m nan? Chyen. Poze sanw m byen bezwen w. Kyèt, genlè e nan rèv m ye. Woy, sak pase, ou pè? Bon manman bon manman te banm yon aparans epoutan epoutan se poul epou l te ka pou l te ka tòchonnen m pou Wildy la. Fò w poze w pou m pa egzile w. Ni ou menm, ni manman w ak tout Wildy w la. Egzile a pa vle di nou pral nan lòt peyi non, anba tè m ap voye nou. Peter, ban m telefòn. Paske se pa li ki pwoblèm nan. Poukisa w kenbe m konsa? Sa gen la? Ban m telefòn nan. Ou wè telefòn nan ou pran, e pa li ki pwoblèm. Bye! Mesye oh, genlè nan rèv m te ye. Ak tout sa Fanny renmen m wi mesye. E m kite vye jalou bèt mwen ap pran m la. I love you Fanny! I love you! Antouka, m al bat Wildy pou madanm mwen. Epoutan fanm nan e pou mwen l ye. Antouka m bat li nèt, li pa ka oze l di madanm mwen ap okipe l. Jan m konnen en fanm sa dous. Pou m ta pèdi bèl ti gouyad mwen sa yo? Manti monchè. Viv Fanny! Viv Fanny! Manmi, fò w di m wi, nan kisa w te ye a Peter? Paske m twouve Peter dwòl anpil pou l kwaze m l ap kenbe m nan kòlèt, fè m esplikasyon, m tande l bat Wildy, e l menm ap pale w mal, o w s on manman ki, m pa konprann! Li tèlman pale w mal avè m, anfen, genlè Peter te nan yon bagay avè w. Ondirè w te nan yon relasyon a Peter tou. Oh mwen menm Fanie antanke manman w pou m ta nan yon bagay a Peter? Men eskize m ekspresyon men m oblije, m oblije di sa. Enben bagay sa e bagay ki gade w se ou menm ki fè m rekonèt Peter, kote m te konn Peter la? Oh ou nan fim, ou t ap moute fim premyeman m pa t konn istwa w, ou pa janm konnen, Peter pa t nan fim nan tou? Bagay ki rele delekan Peter a mwen m pa konnen, se ou ki te fè m konn delekan sa mwen menm. Sa k pi enpòtan, li trete w de manman rat. M ta bezwen konnen kiyès ou ye pou Peter ap trete w konsa, kòmsi li te rekonèt ou deja ou te ansyen fanm li. Kisa Fanny, kiyès ki trete m de manman rat Peter? Wi. Heh. Ou wè Fanny, si w pa t nan pye lejè, ou pa t nan pawòl Peter, Peter pa t ka janm ouvri bouch li pou li ta trete m de manman rat. Ou pa panse sa? Kilè m te konn Peter pou Peter trete m manman rat? Kisa m te konn fè avè Peter? An verite Fanny. Peter, m ap fè Peter peye djòl li kanmenm Fanny. Ou mèt kwè m, m ap fè l peye djòl li. Oh, kòman w parèt dèyè do m konsa la? M kanpe nan wout la lontan, m tande anpil diskisyon, bagay, Peter. Bon m di, ofinal, sa n ap fè avè m? Pwòp vi pa m mwen menm m wè ki menase, ki an danje konsa, sa n ap fè avè m? Ou konn sa k pase? Se ou k pou te konn kisa ou te konnen w ap ka fè ak lavi w, paske m te deja di w deja nan relasyon sa ou pral soufri, nou p ap ka gen relasyon ansanm. Ou te prè pou w asime tout bagay, e kounya, sa w gen la? Fwa sa m santi bagay la depase men, m santi sa twòp pou mwen, m pa ka reziste ankò. Epi sa k pase w mò deprime konsa, epi nan ki eta w ye? E pa vye ansyen nonm ou an m kwaze nan lari a ki bat mwen avèk yon ekip nèg ki mare m, ki frape m atè. Misye menase lavi m, misye rale kouto sou mwen nan wout la wi. Ey, kanpe w tou. W ap vin di vye ansyen nonm mwen sesi sela. Nan kisa m ye a Peter? M pa nan anyen avè l pou l ta vin leve men l sou w. Genlè e ti zanmi w li te anvi ba w yon ti baton, w pa janm konn si e pa jenn gason parèy ou. W ap pase m nan kaka kounya. Mwen m bezwen konn, kounya m bezwen konnen kisa w ap fè avèk relasyon nou an. Epi, ou konn tout bagay Mwen kit mwen te pran, wi mwen te di w, m te pran responsablite an. Pe enpòt difikilte nou ka kwaze sou wout nou m ap toujou la pou. Men kounya la m rive nan yon dimansyon, m pa ka ankò menn. Hey, hey, hey. M ap tire misye. Sak pase m tande non map site a. Ah wi, chòvsouri, fò ta vini. Sa malandren sa ap fè bò kot madanm mwen la. Pou m di yon mo, fè misye al lakay li. Pou m Fanny. Ou sipoze kite la pase m pa Di kiyès ki Wildy a fè vit. Se ou kap kite la, wap kite la Wildy se mennaj mwen. Negatif. Kòman negatif la? Negatif. Se swa se swa ke jodi a m fè nou tout nou tout sòti, nou m egzile nou tout. Relasyon sa m pap bay vag. Wè, wè, jiskaprezan, m poko rantre lakay mwen. M toujou di w sa. M poko rantre lakay mwen. M bezwen konn sa w vin fè la. E sa, e kesyon sa m poze w menm? E ou menm tou m ta renmen konn sa w vin fè la. Bon, lè m al lakay. La pa pou ou non, ou konn sa? Pou kiyès la ye? La se lakay madanm mwen, Fanny. Lakay madanm. La se lakay madanm mwen, Fanny. Kote Peter la w ki te bat ou a? Peter ki te bat mwen an? Ou gen chans, ou gen chans se bat m bat li. E a 5 nèg gang nan te ye wi. E m mare m mare. Ou gen chans e bat m te bat ou. E a 5 gang. Pwochèn fwa. Al lakay ou. Al lakay ou. Al lakay ou. Al lakay ou. Manmi se pa yo, m pa kapab. Eksplike m sa n mennen misye fè la. Fè la, fè la, fè la. Ban m pye bagay la tèt li non. Mwen misye kwaze m nan wout a 5 bandi parèy li. Misye mare m, li frape m atè. Eksplike m sa ti chankany sa ap fè la, k ap deranje relasyon m nan. Non, fò eksplike m. Fò m fè misye peye djòl li. Talè, non, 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 talè, talè. Manmi, mwen fò m fè misye peye djòl li. Misye frape m atè avèk 5 bandi parèy li yo pou l te touye m. Jodi a m ap fè w touye m la, bòdè. Ah, e lè medam yo gen fòs? E lè medam yo gen fòs? Ki medam sa? Ou pa vole sou mwen. Ou pa vole sou mwen. E pou respè madanm mwen k fè m pa tou vin. Ki madanm w ap pale la? Al lakay ou m di. Talè, talè, talè. Al lakay ou m di. Kisa m te di w? Al lakay ou. Kisa w te di m kisa? M kwè m te di w pou fout la zago loraj ou isi a. E pa sa m te di w? Si w wè sa, si w wè sa ou wè mwen menm, m p ap bay vag. Ou p ap bay vag? Gade, e swa m fin avè nou, m p ap bay vag. Ou p ap bay vag, Peter? Non, m p ap bay vag. Lakay pa m nan p ap bay vag. Sa misye bezwen, sa bezwen. Kiyès ki chanpàn? Talè, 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 talè. E Peter, talè, kite m jere. E, sa vle, nou vle fè kò sou mwen, e pa vre? Non, tou di m, wi, Peter, kisa m te di? Nou mèt tou di m. Jodi a m deside. Ou sanwont, ou deside. Jodi a m p ap sòti san madanm mwen jodi a. Retire mo madanm nan nan bouch ou. Kiyès ki madanm? Mezanmi! Bay vag, mezanmi, bay vag! Bay vag, bay vag, bay vag. Ban m jere dosye sa. Peter, mon sanwont Peter, kisa m te di w? Peter, ale, ale, ale. Ou wè ou menm? Yo, kiyès misye fè bagay sa? Kiyès misye fè bagay sa? Misye sou moun twòp. Ah, m pa pou okipe w, m pa pou okipe w. M pa pou okipe w, m pi bon deja. Sa m fè w la, m ap fè w li deja. Wildy, ou deja gen fi a cheri. Ou mèt relax ou rete. M gen plan m deja. Manti, gen fi. Manti. Manti, anba tè w ap gen fi sa. Misye kwaze m avèk 5 zanmi l li mare m li fè bat mwen. Anba tè w ap gen fi sa, mwen di sa. Pa met zago la baz. Ki bò? M di w sa deja baz. M di w sa deja. Wildy. Ou sou moun. Relax cheri, ou deja gen fanm nan depi avan. Fè misye ale. Peter deplase. Epi, epi, pa manyen m. Ou pa pran baton an. Pa manyen m. Deplase Peter. Pa manyen m. Manti nou fè, nou pa ka deplase. Ou wè isi a Peter, ou pa konn konbyen l koute non. Manti nou fè, nou pa ka fè m deplase. Ou wè ou piti. Ou mèt poze w. Ou sa pou vini sou mwen. Bay vag! Bay vag! Wildy ou deja gen fanm nan, rantre, rantre. M ap koresponn avè w. Kisa, m konn te di w pou fout zago isi a, e pa sa m te di w Peter? Ou p ap ka fè m pa vin la. Isi a? Wi, ou p ap ka fè m pa vin la. Nan bout kay la? Ou p ap ka fè m pa vin la. Enben, se sa m vle wè. Toutotan m pa deplase ak Fani, ou p ap ka fè m pa vin la. Ki Fani? Fani pa m nan. Daprè ou gon fanm? Fani pa m nan, ou p ap ka fè m pa vin la. Ban m mande w, Fani pa w. Men je chèch. An jodi a m pa gen Fani. Ki kote w t antre legliz la? Jodi a, pa e pou chak Wildy sa ou sòti pou imilye m nan? Ki Wildy? Wildy. Ki Wildy? Wildy. E manti. Enben mwen m vle wè. E manti. Bon, tan pou Fani ta ret avè w Peter. E sou fyèl mwen pou pase pou Fani ta ret avè w. Enben e sou fyèl mwen pou. Ou va leve. Gade, w ap sezi wè sa tou. Enben m ap gade. W ap sezi wè sa tou. Ki fucking bagay sa wap dim nan? Kisa sa revyen de mwen? Dosye Neila avèk Angie bagay. Kote sa gadem? Ou te manje kòb nèg la e nòmal poul te tirew? Ou pa konnen depi ou manje kòb nèg la pou yon vye kraze ou pa bali lap touyew ou pa konn sa? Wi e sa tap toujou di. Anben e sam tap toujou di menm e sam tap toujou di. Ey kontwole djòl ou lè wap pale tande menm nou menm de wat sou fucking rèd. Ey avan se m pale w banm di w yon bagay ou konn sa wap di Delta avèk Neila pou mwen? Di yo konsa yo te bezwen tiyem di yo m pa mouri di yo plan A yo a echwe plan B nan pral kòmanse. Gad yon kaka mesye, G-man mesye pou yon fanm met men nan kòlèt li l pa tiye l. M ap elimine manzè kanmenm. Shit, an pasan, elimine a pa gen plas li non. Manzè gen chè, m konn sa m ap fè. M pral nan moundo. Nan moundo tande. Peter, m tande w ouvri djòl ou rele manman rat. E mwen w te konn rele pitit gason w lan w bliye? Ban m mande w Peter, nan ki enterè menm ou rele m manman rat la? Jodi a ouvri djòl ou pou di m konsa, kisa m te konn fè avè w ki fè w oze pou di m konsa manman rat? Paske w s on sitirèz. Si w wè w k ap vann Fani konsa e paske w s on sitirèz. Kounye a kot Wildy a? Kot Wildy a w panse ou te ka fè Wildy w la blaze m nan? Kot Wildy a? Ou pa wè Wildy a? Ebyen, m ap fè w pot dèy pou li. Mwen menm? Wi, m ap fè w pot dèy pou Wildy la. Ou pa konn kote w pran. Se pou w te di m s on biznis w ap fè avèk pitit ou a? Valè lajan ameriken m li manje la. E pou l manje menm se kaz ou ta fè. Kounye a gade, gade lajè machwè w, gade lajè Fani, gade lajè Wildy. E nòmal, tout figi nou fin gra. Nou pa ta bezwen m ankò. Peter, ban m di w yon bagay. Nou pa ta bezwen m ankò. Men nan, nan, tande non, nan kòb, nan kòb la ou ta tou fè yon kav pou te jwenn yon plas pou te met Wildy. Pase m p ap bay vag, m ap met misye atè kanmenm. E Peter, ban m chans pou m pale. Bon chans pou pale. Wi, se nòmal pou te okipe Fani, ou ta fè gwo jan. Gade jan granmoun sitirè mesye. Gras a Dye, lè w te gen gagòt ou avèk Fani an. Gade jan granmoun figi i di. Ou te gen tou gra. Ala figi ou pa manke. Epi wè, si w nève m la, m ap fout yon baton lari. Manti, ou wè baton sa m ap fè ou menm a Wildy vale l. Mwen menm? Wi. pa pouse w nan mach la. Oh, e te yè. M p ap, wè, an verite, m gade, wè, m p ap bay vag. M p ap bay vag. Ou p ap bay vag? M p ap bay vag. Ou wè pa M p ap bay vag. Pou yo te mete m nan. Valè envesti m envesti nan yon lanmou sa m p ap bay vag. Ou p ap bay vag. Non, m p ap bay vag. Ebyen mwen se sa m vle wè. Bon mwen menm tout tan m la, m vle wè pou relasyon. Se yap wap. Peter ban m di w yon bagay. Kòmsi kounye a pou m ta gen Fanny se nan men w pou m ta lage l? Kounye a w wè sa. Men se kounye a m wè sa. Bon w ta fè gwo jan. Kounye a w wè sa. Epi tou w ta fè djòdjò w. Lè malèt kòb yo te konn ap vini an t ap griyen dan w agoch adwat. Kounye a w wè sa. M t ap griyen dan m? Wi. An, e pa anyen non. Genlè kèk jalouzi w ap fè pou Fanny. Pito m, pito m vire paj liv la. Jalouzi pou kisa? Pito m vire paj liv la. Ban m mande w Peter, kounye a m ta bezwen yon nèg se ou m ta pran? Ah, jwèt w ap fè. Gade m byen. Bon si se mwen menm m fè w vale baton an deja.